Ed Lajwa di, gon senatè k fè kontak pou pou a. Sa vle di ki fè kòmand pou pou a. Gon lòt senatè k al chèche pou pou a. Gon mache poupou isi. Gon senatè k al bikòp, k al bigòp, k al pikòp poupou a. Lè antann la, lòt senatè, lè li va poupou a nan palman, li menm pou l distribye poupou a. Poukisa tout bagay sa? Poukisa? Kòmsi tèlman se yon machandiz chè. Ah, mesye! Oblije pase nan anpil men. E senatè Jacinthe tou dwe batay peyi n ap fè, li pa batay pèsonèl. Èske w tande istwa poupou a? Youn fè demach poupou a. Li fè kontak, li mennen kontak, li di l ap jwenn poupou a. Li rele yon lòt senatè k pi prè pou al pikòp poupou a. Senatè k pikòp poupou an, li peye poupou a. Li met poupou a nan machin li, li desann a poupou a. Kiyès ki? Lè l rive ak, Ed Lajwa k ap esplike. Lè l rive ak poupou a, gen yon lòt senatè li fè distribye poupou a. Men senatè k gaye poupou a, ki distribye poupou a, yon senatè Grandans. Nèg k al bikòp, nèg k al pikòp poupou a, se yon senatè Lwès. Nèg ki fè kòmand poupou a, se yon senatè Latibonit. Kot ED li menm, li gentan, li wè tout bagay sa yo, pou l konnen. Y ap mennen demach. Ah, e. Y a des blagues k ap bay, non. Wè, wè, wè kote nou tonbe. Wè nan ki sa Ayiti, wè ki sa, wè ki sa Ayiti. Finalman nou tounen. Aprè 200 konbyen lane, pèp lib, nwa, endepandan, egzanp limanite, tout moun swiv, nou fè Savana, nou fè, men nan kisa n tonbe jodi a? Sa n tonbe. Kòman sa? Eudes Lajoie, hein, avèk nou. Eudes, ou fè gwo revelasyon la, hein, ou akize depi, an fèt, senatè nan aktivite poupou. Bagay la tèlman lèd, m pa ka lonmen non. Non, men se grav, se grav pou yon enstitisyon tankou palman, aprè tout skandal nou konnen ki rive nan kò sa. E èske se de enfòmasyon ke n ka fè konfyans, sa w di a, e kote w jwenn done sa yo, Eudes Lajoie? Bonjou, bonjou Bob C, bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul, e bonjou tout oditè, oditris Karayib FM. Wi, depi samdi nan moman verite, mwen te fon revelasyon e ke madam Edmonde Beauzile pa te konprann mwen sa m te di lè m te di Sena Repiblik lan mesye yo konvèti l an yon pak kochon e ke Sorel Hyacinthe Jacinthe te nan emisyon an ki te kontinye ap kriye pou on pòs minis, ministè komès ke prezidan Jovenel Moïse te retire nan men l, e se sa k fè l te travèse nan opozisyon. Epi mwen menm, kesyon poupou an, efektivman, se on, se, alò fòk mwen di w avan n rive nan poupou an, nou gen yon kategori senatè nan palman nou an, yo konvèti tèt yo an bèf chenn, Reginald Boulos e Dimitri Vorbe. E se nan menm nivo gwoup senatè sa a, nou genyen tou ki konvèti tèt yo an bayakou, ki te fè kòmand poupou. Ki kòmande poupou a. Wi, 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 ki te. Sa son poupou, son poupou kòmande nan zòn, an zòn anwo, poupou anwo. Se Petyonvil yo kòmande poupou a. Ok, alò, se nan, yo konn afè yo byen, alò mwen menm m la pou enfòme peyi an, depi m jwenn enfòmasyon an, fòk mwen lage l, e senatè sa yo konn kiyès yo ye byen, se tout on komisyon ki te travay otou de rechèch poupou sa, e lè yo rive nan Sena Repiblik lan pou yo te distribiye l bay misyon kiyès ki pou simaye. Men kòman poupou sa fè rantre? Kòman poupou sa fè rantre? Nan machin on senatè, nan machin on senatè li rantre nan palman, nan Sena Repiblik lan. Se e menm senatè sa ki t al dè poupou a, e li k desann avè l. Wi, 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 se menm li menm, se on senatè, se pa on senatè Lwès li ye, se on senatè Latibonit. Nan senatè Latibonit. Se Latibonit lan fè kòmand poupou an, Lwès la al pran poupou an. A wi, se bon, natirèlman nèg isit fè tout bagay, lè yo soti kòm bèt chenn, kounye a la se bayakou yo pran kòm eksperyans pwofesyonèl. Èske menm senatè Lwès la k desann a poupou a? Wi, se menm senatè sa k desann nan sena, nan machin li avèk poupou an. Senatè Grandans la menm distribye poupou an? Epi senatè Lwès la pran chaj pou l fè dispatchin nan remèt moun ki pou distribye. Wi, lè senatè Lwès la rive ak poupou a nan palman an, l remèt li bay senatè Grandans lan? Wi, non, se senatè, non, nou te kapab site non yo. Mwen, m konnen m renmen fè sa. Se premye senatè ki kite djòb bèf chenn nan, se Youri Latortue ki te fè kòmand poupou an? Se li ki fè kòmand poupou an e ki rantre nan Sena avèk li. E ke lè l rive anndan se Don Kato ki te pran chaj poupou an avèk Sorel Jacinthe pou dispatchin nan te kapab fèt. Wi, w al vit. Senatè, ou di senatè Youri fè kòmand poupou an? Wi, wi, li fè kòmand lan e se li k rantre avèk li nan machin li anndan Sena. Ok, kiyès k al pran poupou a nan machin senatè Youri? Se Don avèk? Se Don Kato e Sorel Jacinthe. K al atrape poupou a epi k al distribiye li? Pou yo al fè dispatchin nan pou te badijonnen Sena. Sa vle di pa t gen rès poupou k rete?